Alò, fò m di w, m te vrèman, antanke chantè, m pa t branche konpa. So, le timbre des chanteurs haïtiens, m pa t vrèman renmen l. Non, KV, Prenon, Georges Allen. Dat de nesans, 27 fevriye 1966. Siy astrolojik, Pwason. Nasyonalite, Ayisyèn. Li se yon chantè, pwodiktè e yon antreprenè. Allen Cavé pran nesans nan peyi Etazini, pi presizeman nan New York. Li se chantè prensipal gwoup konpa ki fè pati nouvèl jenerasyon yo. Non li se Zen, ki fòme nan mitan ane 80 yo. Misye grandi lan yon anviwònman tout sa ki gen rapò avèk ar, kilti, pwezi, se te pasyon paran li yo. Manman l ki se Yanick Jean, se te yon pent, yon dekoratris, yon powèt e womansyè, ki te fèt nan yon fanmi boujwaz nan Pòtoprens yon 10 me 1946 e li mouri yon 10 jen lan ane 2000. Papa l se Cito Cavé, yon ekriven, metè an sèn, ki fèt yon 7 out 1944 nan Jeremi. Lè l fin lekòl, olye l t al lan dwa ak syans ekonomik, li t al enskri pito lan Conservatoire d'art dramatique ki te nan Pòtoprens. Li te rete pandan 4 an e li te fè premye pa l nan ar dramatik bò kote Charles Alexandre Abélard ak François Latour. Èske ou se youn nan gwo kritik Alan Cavé? M pa konnen. Oubyen ou plis apresye? Non, mwen menm, misye vole de ses propres ailes. Fò m di ke, an menm tan, si misye, paske mwen menm m pa yon mizisyen, sètadi ke mwen menm, m renmen mizik anpil, m pa yon mizisyen. Menm lè m konpoze, m pa konsidere m kòm yon mizisyen. Lè m fè yon mizik, se pou m ba yon ti koulè anplis a vi m. Wè, pou m met yon ti zès. Donk ou kite misye vole de pwòp. M plis son ekriven, m ekri pawòl. Donk lè misye montre m yon tèks ke l ekri, l di m sa, papa, sa w panse de tèks sa a? Èske ou ta ka pase yon ti men ladan li? Defwa tèks la konn tou bon deja, m pa pase men, men si m santi ke gon bagay m ka ajoute, m fè li, men pa sistematikman. Alan te konn ale an toune ak papa l prèske tout kote lan Karayib la ak lan Kanada, Frans, Etazini. Piske misye te fèt lan yon fanmi atis, sa te fasil pou li pou l te swiv tras la. Pandan adolesans li, misye te konn jwe gita e li te konn kreye bèl melodi ak pawòl ki te depase menm laj li, tèlman yo te pwofon. Alan te fè debi l sou sèn lòske nan twoup teyat la te gen yon aktè ki te tonbe malad e se li yo te pran pou te ranplase l. Pou jan piblik la te akeyi l, sa te ba l fòs pou li te al fè yon karyè mizikal pito ki se yon bagay ke li te toujou renmen. Monchè s on istwa ase long. M pa t sipoze chantè. So, lè papa m antre de legzil, premye bagay papa m ban mwen se yon plak kui dò. Plak sa se t on fizyon de teyat, komedi, de djaz, ou konprann? De tou sa. E m tonbe amoureux de album sa, m aprann li pa kè, ou konprann? Epi misye vin fonde yon twoup ki te rele Adas. E la nou kòmanse ap fè teyat. Misye fè yon pyès ki rele La fillette couverte de paille. E pyès sa se te yon pyès ki t ap pale de sitiyasyon peyi a. Donk, mon intérêt à ce moment c'était beaucoup plus branché, m te plis branche sur le théâtre. M te anvi vin yon aktè. Ou konprann? Epi nou jwe pyès la an Ayiti, then nou rejwe l Matinik. Donk te gen Boulo Valcourt ki te tonbe malad epi mande m chante La Personne. Donk à la fin de la pièce m te gen yon tèks pou m di, epi nan fen an m pran chante La Personne. Epi lè m fin chante La Personne, m wè tout moun kanpe frè m. Oh bravo! Epi vwala. An 1987, Alan odisyone ak Alex Abellard e Eddy Sainvil e li te rekrite byen rapid pou l te vini chantè prensipal gwoup sa ki se Zen. Fè m vole, se te premye albòm gwoup la ki te sòti an 1988. Mizik Fè m vole a se mizik ki te rann gwoup la vini popilè. E li te gen sou li Pa dekouraje, Vini, Rara dous, Konpa Zen, Nou tout ansanm. Fè m vole. E se Fè m vole ki fè m antre nan Zen. Paske lè sa a, yo te fèt ap dekouvri teknoloji modil. Ok? Donk, premye mizik ki fèt a modil lan, m kwè se modil MC32. Ok? Se sou li yo fè fè m vole. Se sèl mizik sou albòm nan ki fè fè m. E se li ki fè m rete nan zen. Se li ki fè m, ki te atire m. M di kèt, mizik sa enteresan wi. Epi m, epi m di nèg yo poukwa pa. Donk, I did the second album with them. Epi se sou twazyèm albòm lan, an fèt kont yo vin fè Alan Cavé plis zen an, ki te gen albòm Nan Nan Nan. Men se Fè m vole a. Yeah. 2 zan aprè, yo sòti Opa, ki te gen sou li, Tou Kole, Men Pa Ou, Inyon, Tou Piti, Ayiti, Men Zen, Chalatan. Se te vrèman yon trè bon albòm. Lè sa a, gwoup la kòmanse vrèman ap pran plas li nan mitan gwoup ayisyen nan epòk la. Albòm ki pral konfime Zen kòm pi gwo gwoup moman an avèk Alan Cavé kòm chantè enkontounab avèk vwa l ki gen anpil cham ki pral fè spesyalman tout ti medam yo reve se avèk albòm sa a an 1991 ki se Lage m. Pou. Kwele kwekwe. Mawoz. Nan nan nan. Rablabla. Sa. Move van. L ap tann ou. An 1993, yo sòti Manyen w. Lanmou sa. Pataje. Kòk. Pouse. Macho siwo. Zonbi. 4 la bat. Konpa zen. E an 1995, Yo pou zen, ki te gen yon trè bèl mizik sou li, ke Maggie Forest te chante, ki se All the Way. Dènye gwo siksè Alan Cavé avèk gwoup Zen se te an 1999 avèk All I Want. Se yon mizik ki te trè popilè lan epòk sa a e li te fè yon gwo siksè. Endistri mizikal ayisyano-amerikèn ak Unique Production nan Boston te rann li omaj, spesyalman pou tèks la. Aprè sa, Zen pral sòti plizyè lòt albòm jiska fen ane 2000 yo. Pami yo, Kanpe sou bit, Twalèt sèlman, Pi rèd, Sa zen gen la. An 2001, li pral sòti premye albòm solo li, ki se Se pa pou dat, ki vin yon klasik nan mizik ayisyèn nan. Yon albòm ki te ranpli tou vid ki te genyen ant kilti, jenerasyon ak atistik. E ki te klèman satisfè atant yon piblik tèlman yo te byen akeyi l. Alan posede yon èv konsiderab, otè, konpozitè ak yon seri mòso ak anrejistreman ki pako sòti, an fransè, an kreyòl e an anglè. Lè ou mande li kisa ki motive l, li di w tou senpleman ke se lavi ak moun. Alan Cavé kolabore egalman nan anpil pwojè ak gwoup e avèk atis, nan Karayib la ak anpil lòt kote. Egzanp, Malavwa, Mario Devolcy, Tania Sainval, ADNG. Alan Cavé gen 2 sè, 2 frè. Li marye ak Myrtho Polo ki te konpay li depi yon bon bout tan, le 18 jen 1999, nan yon seremoni prive. Li gen yon pitit, ki se Cameron Alan Cavé. Alan se yon figi anblematik nan sa nou ka rele konpa love la, ak yon vwa inik stil entanporèl. Cavé adapte l a tout tan, nan tout epòk. Malgre apre tout tan sa yo, misye pa vyeyi, paske li di vyeyisman avan tou se lanmay ou. Alan Cavé se atis jiskaprezan ke yo envite nan plis fèt prive. Aprè Se pa pou dat, Alan Cavé sòti lòt albòm, nou pa ka bliye De la tête aux pieds, Entanporèl volim 1 ak 2 e kolabo. Alan Cavé alyas AC se yon icon, yon star, yon powèt nan mizik nou an. Sèl sa n ap swete w se longue vie légende. Apre kòm grimas mwen devan glas la, m di m bouke. Di m bouke, bouke chita gade jounen m k ap pase, jan lavi m ap defile.